M ap met nen nan kò, m ap met nen nan kò, oh, w ap sezi wè sa. Men zen. Hey! Ok, mèsi tout moun ki te vin la. Mèsi, ou te di m sa w vle. Mèsi tout moun ki te vin la. Nou konnen mwen fè live de 2 zè pou 6 zè de l'après-midi. Li pral fè, li omwen 7 è 39 minit pou le moman. Donk, mwen gen 2 zè jiska 6 zè an gran panpan. Mete w sou lèzond. Hey, take. Saj, saj. Ban m moto. Men zen. Hey! Dakò. Fon ti tann mwen. Mwen men, ok, mwen an gran plan kounye a, mwen k ap pale avè nou. Mèsi tout moun ki te vin la. Mèsi, mèsi Ratatouille, mwen abòne avèk ou tou cheri. Mèsi chouchou. M ap fè sa pou ou talè konsa cheri. Mèsi a tout moun ki te vin la. Mèsi dèske. Bonjou bonswa tout moun, byenveni sou chanèl Junie an. Jodi a Junie pote yon ti videyo pou ou ki trè kout, yon ti videyo w ap renmen tande paske Junie li menm se verite li pote. Li pa vle tripotaj, li pa renmen zen, li renmen bay verite san manti tankou Anthony Production toujou di. Jodi a Junie pote yon ti videyo pou ou ki trè kout, yon ti videyo ki trè enteresan. Ret chita, branche pou ka tande ti videyo sa ok. Jodi a ke m vin ak yon nouvo videyo pou nou ki se fake news avèk Ratatouille TV. M konnen nou tout konn fake news TV e Ratatouille TV. Wow, ti gason an fè m damou l. Lontan lè m te konn al anba yon live yon moun oubyen m al anba yon videyo yon moun, m te plis kòmsi nan fòkis ekri ke m tande sa moun nan ap di an. Men kounya m pa ko sa. Depi m vin devni yon machann zen, lè m anba yon live yon moun, anba yon videyo yon moun kounya, mwen jis tande sa moun nan ap di a ke m ekri. Paske se tande pou m tande pou m ka pote zen an ban nou byen. E sa k fè m pa ekri anba live. N ap swiv kounya nou pa tèlman wè m anba live ap ekri ankò. N ap wè m pa tèlman ap ekri anba live ankò paske m ap tande zen an pou m pote l pou nou, pou m ka tande l byen, pou m ka pran zen an byen. E se premye jèn gason tou mwen te wè sou YouTube la ki gen kran. Pou m tande gen kran, l gen kran. Premye jèn gason ki gen kran nan eta parèj konsa. M te toujou ap panse, m te toujou di, waw, genlè sèl Linda sou YouTube, se yon sèl grenn fi an sou YouTube ki gen kran nan eta parèj konsa. Men, avan yè lè m te al nan live Ratatouille TV an, M te di waw ti gason sa humm li ka marye a Linda wi men malerezman Linda gentan gen senko m pa ka maryel a Linda men Linda gentan gen senko se sak koz m pa ka maryel a Linda paske yo tap fè yon bon vi yo tap fè yon bon vi ansanm paske yo tou 2 a gen menm bagay yo gen menm panse e yo dwòl menm jan yo bay verite a menm jan. Rezon ki fè ke m di Ratatouille TV se yon òm de byen, se yon òm ki pa konn bay manti, kòmsi li pa pè vizaj moun nan pou l pa pale, li pa pè paske l avè w li pa pale a. Paske nou te wè ke lè Linda te antre nan kay la, nou te wè jan l te akeyi Linda, waw, li te akeyi Linda, li te ba Linda respè l, poutèt sa m damou ti gason an. E anplis li fin ba Linda respè l, e nou te wè te gen advèsè la ki te la antanke fake news TV. Li t ap di Ratatouille konsa, li t ap jwe nan tèt Ratatouille, li t ap di Ratatouille, ou pa konn bloke moun pou 300 segond. Nou te wè Ratatouille t ap di non, li pa ko janm fè bagay sa. Aprè sa, nou te wè li t ap di Ratatouille, oh, sa e lènmi tu es les family. Ratatouille t ap di non. Ratatouille di non, sa e tu es les family, li pa konnen l, li menm lè l te, Ratatouille di lè l te lan dous avèk tu es les family li pa t konnen. E pa kounya pandan yo èlmi an pou l ap voye kat envitasyon ba li, li pa bezwen voye kat ba li, wow. Nou te wè jan l te pran Tech News a la grap, li pa t wont paske Tech News te la ap ede l fè live, ap ede l bay love pou l te bay verite an, nou te wè l te jis chwazi bay verite an. Se poutèt sa m renmen l. M tèlman renmen ti gason an, wow. Li ka marye a Linda. Men elas, Linda gentan gen senko. Li pa ka marye avè l. Aprè sa m te wè tou fake news te la nan tèt ti gason an. Fake news te la e li e m te wè Ratatouille li menm nan t ap la l t ap jis ba Linda respè l, nou t ap jis ba Linda respè l. Wè poutèt sa, Franchman, poutèt sa m ap bay ti gason an love. M pral tèlman ba l love abòne, sanl pa mande m pral chèche abòne pou m ba li. Pou m ka fè l rive paske li se yon moun. Li se yon moun, ou konn tande y ap di moun rès moun, men sa pa yon rès moun, sa yon bon moun Bondye fè ak de pla men l. Paske l bay tout verite. M konnen nou pral di ke se zen m renmen, non, se pa zen. Kote verite a ye fò m chèche l pote pou nou, pou nou konprann bagay la, pou nou wè kijan li, pou nou wè nan ki sitiyasyon ke n ap viv, pou nou wè se pa tout moun k ap bese tèt pou yo bay devan verite pou manti. Fò n wè gen moun k ap leve tèt yo devan verite, y ap bese manti an tou. Nou te wè Ratatouille t ap di non monchè epi n te wè fake news te toujou la ap agase ti gason an e n te wè pou fini bagay la n te wè Ratatouille te di non si se nan zòrèy mwen ye la m ka rakwoche nan vizaj nou pou kite m anrepo m pa pale de sa yo avè l e l te jis ba Linda respè l waw poutèt sa ti gason an kòm m pa bezwen fè videyo a twò long nou genlè panse pale m ap pale met la m pral montre nou prèv kote Ratatouille TV tap kase mete lan men Fake News TV. Map mande nou tou si nou poko abòne a chanèl Ratatouille TV an, pa bliye abòne a chanèl li an, paske li son jèn gason ki gen anpil verite lakay li, li pap koube pou manti, li pap bese tèt li pou verite, lap kanpe byen wo menm si zam nan bò tèt li, lap bay verite a janl ye ya. Ok guys, map kite nou a ti videyo a e map kite nou a ti entèvansyon pa Linda tou kijan Linda te resantil lèl te anba live la. Ann swiv kijan sa te ye. Ki pa t pou mwen, 33 zyèm pouso minèv ob Deus. Men zen hey! E moun ki moute anreta yo mwen m ta dwe gentan ale la wi mwen menm. Kiyès sa? Talè, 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 Black Jah, ou anba live Ratatouille TV, ou anba live mwen. Otreman di, mwen envite Teknews pou l bay setyèm, non pou l bay, pou l bay sizyèm nan ansanm avè m. Otreman di, de 1 a 5, Non, de 1 a 5, se mwen menm ki t ap bay li. Otreman di, èske w te wè Teknews te la de 1 a 5 Black Jah? Wi ou non? Dezyèmman ankò, la se live Ratatouille TV. Otreman di, tout love k ap bay yo la, se mwen menm ki pou bay yo. Donk, tout love ou wè k ap bay yo, se menm kont, si w wè ou pa jwenn li nan men m, ou p ap jwenn li nan men l tou paske se mwen menm ki voye kont lan bay Teknews pou l ede m pran. Paske m fè, depi talè a m ap pale. Ok Black Jah. Donk otreman di, silvouplè Black Jah, se mwen menm ki t ap bay yo de 1 a 5. E talè a Teknews vin la, Teknews pa menm gen anpil tan la, menm yon sèl love li gentan bay ansanm avè m. Ok brother pa m, mèsi pou konpreyansyon w. Ah ok. Dakò m konprann. Ou bay 6 lan pou mwen. Ou bay 17 moun 6 lan pou mwen men yon sèl love li ye kanmenm ki vin ki divize an 17 paske e toujou 6 la. Zobit production mwen lakay ou brother pam Zobit production mwen lakay ou brother pam Bondye pa dakò nimewo dyèz lè oubyen ou tag li lè uityèm pou sou Zobit production chanje chif ou pou mwen silvouplè e sèl ou menm wi m kwè m te rete la. Ngo Cassandra yn fedje ban mwen. Men zen Hey! Kasou t k voye salitasyon pou ou li dim sa kounya la nan telefòn oh ok Cassandra yn fedji Teknews voye salitasyon pou ou cheri Cassandra yn fedji Zobit production mwen sot pran mwen sot pran brother pam Silvouplè chanje chif ou pou mwen e Cassandra Infedji mwen lakay ou pou le moman Ratatouille TV lakay ou donk map gade zanmi yo vin salye nou mes amours 37 tièm pou sou Cassandra Infedji sou video sa silvouplè chanje chif ou pou mwen Zobit production chanje chif ou pou mwen silvouplè. Oh Enben dat map di Zobit production la Zobit production poko tande Mwen m fin avè m fin avèw deja wi mwen menm Kiyès John D Saintval John D Saintval brother pam silvouplè chanje chif ou pou mwen John D Saintval silvouplè chanje chif ou pou mwen John D. Epi baw. Banm moutre, banm moutre nou yon ti plezi. Ou wè tèt news ki anlè a, banm moutre yon ti bagay. Gad video a pou mwen. Tèt news, ou pa wè sa m fè la non? Mwen load wi. Bon m tou kite sa tèt news. M tou kite sa tèt news. Sa di, Ratatouille ou vrèman jantiy, ou konn kòman pou pale ak moun trè byen wi. Merci chérie ou janti osi chouchou ah ou konnen chérie se sa son sa ou jwenn li bò kot fanmi bò kot papi manmi e ou dwe konn kijan pou pale avèk moun tou paske si m gon paj fò m ka pale avèk moun fòk m ka chouchoute yo anplis donk tout sa yo fè pati de mwen menm m janti deja epi ankò map fè live m vin doub fwa oubyen trip fwa oubyen merci chérie e m remèsye w anpil paske ou menm ou kenbe pawòl yè yè swa ou te di m ou tap vin vizite m jodia ou vin vizite m vrèman merci chérie one love chérie domaj m pa gen m pa menm gen foto men moun te ka di w bienvenue m pa si m te gon foto m tap mete foto w la nòmalman m tap ekri non Domaj m pa menm gen foto menm. Kanmenm merci chérie, merci dèske w te vini mwa mwa mwa. Wi. Ban m di yon ti bagay. Ban m di yon ti bagay. Ban m di yon ti bagay. Eh eh oh m ap reponn ou. Li ènmi Thriller Family men li pa ènmi m. Otreman di, l'ennemi de mon ennemi oubyen, oh, m pa ka di de mon ennemi. M pa ka lage l konsa. Li pa bon. Wi, l'ennemi de mon ami est mon ami. Ou konprann? Otreman di, li nan kont avè nou. Mwen menm m pa gen, m pa gen anyen arevwa kont nou an. Kenbe kont nou sou kote. Mwen menm, m pa gen anyen arevwa kont nou an. Oke? Mèsi bokou dèske w konprann mwen. Premyèman, lè n te byen an, nou pa t di m sa, nou pa t voye kat envitasyon. Lè n nan kont lan tou, m pa bezwen kat envitasyon kounye a. Oke? Merci. Merci beaucoup. Wè ou nan zòrèy mwen la si w pa anvi ale pale byen. M ap met men nan kò, m ap met men nan kò, oh w ap sezi wè sa. Ok, mèsi tout moun ki te vin la. Mèsi, ou te di m sa w vle. Mèsi tout moun ki te vin la. Nou konnen mwen fè live de 2 zè pou 6 zè de l'après midi, li pral fè li omwen 7 è 39 minit pou le moman, donk mwen gen 2 zè jiska 6 zè, otreman di gen moun ki di konsa m toujou vin an reta men e pa an reta m te vini brother pa m. I love you so much baby. Men zen hey! E e e talè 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 yo pap banm copyright pou bagay sa? Yo pap ban mwen l an wi men e m bliye sa m ta pral di a. Men zen M tande yo pral rele yo ap di konsa men map di yon lòt fanm I love you so much ou ka tiye m? Non ou pap ka tiye m li toujou chita bò kote m men l bò kote m la men li map gad la wi. M ap veye pou li rèd rèd, li pa bezwen okipe w. Depi m di yon move mo la ki depase, ki depase ant relasyon mwen avèk moun yo, m ap gen, m ap gen pwalon, chodyè, kiyè, kouto, tab, tout sa w ap frape nan tèt mwen an premye. Merci, merci a tout moun ki te vin la. Dezole, kòm e mwen menm k ap pale avè nou, nou oblije wè m an gran panpan. Mete w sou lèzond. Hey! Hey, take. Saj, saj. Ban m moto. Dakò. Fon ti tann mwen. Men zen. Mwen men, ok, mwen an gran plan kounye a, mwen k ap pale avè nou. Mèsi tout moun ki te vin la. Mèsi, mèsi Ratatouille, mwen abòne avèk ou tou cheri. Mèsi chouchou. M ap fè sa pou ou talè konsa cheri. Mèsi a tout moun ki te vin la. Ti video sa li pral pale w de Ratatouille TV ki fè pati de Trennen Family. Ok So Ratatouille Ratatouille TV li fèk antre nan nan gwoup la men yon sèl bagay mwen li te vin anba live Frantz Azema epi nou te pale nou te fè bon ti blag nou epi m te wè l tèlman janti mwen te di m pral vizite li e m te pran yon desizyon pou m al vizite l nan lelandmen lè m parèt anba live li a m tèlman sezi m pa t panse si se te yon ayisyen ki t ap fè live sa Tèlman li te byen akeyi mwen epi li pale trè byen, li konn pale epi li manipile teknoloji a trè byen. Ratatouille TV mwen felisite w poutèt sa e m vrèman apresye w, m renmen travay w ap fè a, kenbe la e m konnen ke w ap rive. Bon, ou tèlman te akeyi m byen poutèt sa, m pral ba w kèlke abòne lakay mwen avèk pa m abòne Avèk tout kè m m ap ba ou yo ok paske ou te akeyi m tèlman byen m pa t atann avèk sa epi malgre fake news te nan zòrèy ou li t ap di w yon seri de bagay e ou te yon moun ki tèlman klas ou se yon moun ki gen klas m renmen jan w ye a ou konn pale you know ou konn pale ok m pa gen pwoblèm avè w se a lòt moun yo m gen pwoblèm ou akeyi m lakay ou malgre fake news t ap di w dè zafè men ou pa t tande ou pa t wè ou te di m pran chèz mwen pou m chita. Men yon sèl bagay mwen te di w, èske yo p ap rale chèz la anba dèyè m? Men m te byen di w wi, e pa fenk kanpe pou te rale chèz la anba dèyè m. Men ou menm ki tèlman se yon moun ki edike, ou di non ou p ap fè sa. E m pa kache di w, ou se yon moun ki vrèman edike. E m konnen chanèl ou ap rive lwen. Ou se yon moun ki tèlman janti. Ou trè trè janti Ratatouille TV. Felisitasyon, moun ki gen w nan vi w la, li gen yon bon moun, e pou yon moun k ap fè kont, m pa wè w se yon moun k ap fè kont ansanm avèk yon fi pou 100 rezon, ok? Epi m pa wè w se yon moun ki renmen tripotaj tou, e m konnen relasyon ap byen mache. Mèsi pou konpreyansyon w paske m te vin lakay ou te akeyi m byen, epi yo t ap di w fè dè zafè ke ou menm ou te kapote di non, m pa nan kont avèk ou, se avèk yo ke mwen menm mwen gen pwoblèm, e kòm ou sou YouTube la ou ka wè ke kisa ki pase antre nou menm, men lè bagay la te dous la vrèman vre ou pat la, lèl gate a ou pa bezwen konnen nan ki fason l gate. So mwen di w mèsi paske w te aksepte m antre lakay ou ok, e w te akeyi m trè byen. Mwen felisite w anpil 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 anpil. Mwen felisite w ou manipile teknoloji a trè byen. E m ap mande Bondye pou l ba w fòs avèk kouraj pou w ka kontinye fè sa w ap fè a, pou Bondye ka kontinye ba w ide. Ou konprann? So, peace out. Se te zanmi nou Linda. Hashtag styled by Miss Linda. Hashtag la belle négresse, ok? Videyo sa se pou Ratatouille, mwen fè li. Mwen menm a Julie. Poutèt ki sa? Paske li tèlman janti e nou konnen li ap rive lwen nan travay ke li ap fè a. Ratatouille TV, one love. Peace, ok? Peace out. Felisitasyon ankò yon lòt fwa. Kenbe la pa lage. Ke Bondye kontinye fè wout la ansanm avèk ou. Bye, Ratatouille. See you next time nan yon lòt epizòd ankò. M ap kontinye sipòte ou. Pa bliye m di w m ap ba w kèlke abòne. Ok. Bye. Take care.